kanpe goumen, nou menm nou, e ke nou la pou n bay kò nou e nanm nou pou ke travay sa reyalize. Mesye Guillaume, tout travay la, nou wè li konsantre nan tèt kanal la. Di nou non, kòman travay la li menm l ap avanse nan ba kanal la pou ale nan plèn nan? Mwen sot di la talè la, se la nou soti depi maten, nou tout enjenyè yo, fòmann yo, kontremèt yo, nou soti anba, demen si Dye ve, se la nou pral konsantre nou anba. N ap kite yon blòk moun nan tèt kanal la, paske se la pi gwo danje a ye, paske si masak vini, si rivyè an kri, travay sa pa ka fèt. Ebyen, yon zòn nou ki pi lwen, dènye bout nou, men nou di kote nou ye la, nan sèy la, n ap fin fè sèy la pou dlo a monte, vèse nan kanal la, pou ke tout moun ki t ap atann sa, bat bwavo a lakontantman, plèn nan pral awoze. Mesye Guillaume, èske mwen ap fè konfraj la? Èske l ap koule aswè a? Non. Èske beton ap koule la? Li p ap koule aswè a paske gen yon ansanm de mezi. Paske la se yon bagay tipikman teknik. Fòk yo pran mezi e fò la kote nou kanpe la netwaye pou yo marye de adwat agoch yo pou ke yo jwenn pou ke lè masak desann pi pa leve beton ki atè a pou al avè l. Ou wè fòk yo marye. Donk yo sa pa ka koule nan lannwit. Paske fò zye enjenyè yo ap gade sa k ap fèt la. E ap gade l avèk anpil moun dwe ap gade pou ke li fèt byen olye n ap ale vit pou nou al pran echèk pito nou pran ti tan nou pote dè bòn kondisyon. Yon mo pou moun ki pa alò ki sipòte travay sa a men ki toujou ap mande pou travay lan ale rapid e egalman ki ta renmen wè ke travay sa a fini pou yo ki pral yon sin de viktwa. Yon mo pou yo. Nou di tout moun, nou ap remèsye yo. E n ap mande yo kouraj yo toujou. N ap mande yo sipò yo. N ap mande yo kolaborasyon yo pou ke konbit solidarite sa a ki nan peyi a, konbit solidarite sa a Ayisyen voye la, siyal tèt ansanm sa a Ayisyen yo voye a, nou di yo si yo pa pèdi batay la, paske nou di yo kenbe la, paske batay la apèn kòmanse, paske non sèlman se n ap sot nan kannal pou nou chanje gouvènay peyi a. Paske gouvènè peyi a se li ki mete nou la jounen jodi a ki fè nou jodi a se nan kanal nou ye. Donk nou mande yo apre kanal la fòk nou ini ansanm pou nou chanje mòd de gouvènaj la paske se mòd gouvènaj ki pa Mesye Guillaume, pale nou de sa biwo k ap fèt anba de agrikilti a. Nou gen yon blòk sanitè n ap konstwi la. Nou gen yon biwo agrikòl tou n ap konstwi la. Se jis pou ke lè nou fini, si yon moun vini gen yon bezwen fizyolojik, ou gen yon bezwen, se pa nan kwen an kote pou kapab kouri, n ap mete yon zòn kote tipikman pou vini, pou fè bezwen an, ou rantre nan biwo agrikòl la, si w gen yon sipò w ap bay, ou bay pou ke omwen nou gen yon koperativ agrikòl k ap travay, k ap plante tout bon, e pou nou rive nan sa k rele transfòmasyon pwodui yo. Donk se sa k fè nou menm nou kanpe goumen, nou menm nou e nou la pou nou bay kò nou e nanm nou pou ke travay sa reyalize. Mesye Guillaume, tout travay la nou wè li konsantre nan tèt kanal la. Di nou non, kòman travay la li menm l ap avanse nan ba kanal la pou ale nan plèn nan? Mwen sot di la talè la, se la nou soti depi maten, nou tout enjenyè yo, fòmann yo, kontremèt yo, nou soti anba. Demen si Dye ve, se la nou pral konsantre nou anba. N ap kite yon blòk moun nan tèt kanal la paske se la pi gwo danje a ye. Paske si masak vini, si rivyè an kri, travay sa pa ka fèt. Ebyen nou oblije konsantre tout sa nou genyen semèn sa a nan la a paske se la danje a ye. Menm si masak vini, rivyè an kri, n ap fèmen pòt yo, n ap kontinye travay. Raple nou non e ki wòl ou jwe nan komite kanal la. Mwen menm se Josaphat Manéus tout moun konnen Guillaume. E mwen menm se komite inisyatè a, manm inisyativ la. Se nou ki pran inisyativ sa pou nou mete sa la. Donk mwen menm, non sa pase mwen se pòt pawòl, epi mwen menm mwen jwe yon wòl konseye e pòt pawòl alafwa. E pou travay la, e mwen menm se kowòdonatè komisyon Ferrier a, e an plenn fonksyon aktyèlman. Men avan ale, nou konnen gen yon dezyèm kanal k ap fèt o nivo de Malfeti. Nou menm antanke manm komite kanal e masak la, e kòman nou wè l? Nou di se sa nou di, se sa nou gen nan ajennda nou, kalpent nou se kanal, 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 tout kote kanal ap louvri, nou bat bwavo ak lakontantman, paske se inik mwayen pou Ayiti dekole, se inik mwayen pou Ayiti soti nan salmala sa kote li ye la, se inik mwayen pou Ayiti ka granmoun tèt li, pou n soti nan sa k rele endepandans ekonomik la, se inik mwayen pou n kreye viktwa de la souverènte alimantè nou. Se inik mwayen pou n kreye viktwa de la souverènte di peyi. Donk, imedyatèman ou pa gen sa k rele souverènte alimantè, ebyen ou pa kapab gen souverènte peyi paske moun yo pa gen gen konviksyon. Moun ki grangou pa konn gen konviksyon. Men jodi a, si nou pwodui, nou di peyi a gen manje, ebyen pa gen moun ki pral bese tèt devan Dominiken. Donk, lè n ap pwodui, nou konn sa nou pwodui, nou konn sa n ap manje, ebyen nou kontwole sante nou, nou kontwole nanm nou, nou kontwole konviksyon nou. E se sa k fè nou menm nou kanpe tout kote ki gen kanal, nou pral pote solidarite nou pou n al wè, pou n al sipòte yo nan mezi komite a kapab, paske nou konnen afè kanal la se objektif prensipal nou. Antanke inisyatè di komite, alò inisyatè komite ki gen la a, jodi an la nou gen komite inisyal, se ke ou menm ou fè pati, e nou vin gen yon komite kanal la ke nou fè fizyon. Men an okenn moman de la dire, nou poko janm chita e pou nou ta va gen yon ouvraj de pwojè sa, piske yon tèl pwojè ki.